pa egzanp, nan twa pwosè sa yo ke nou sot mansyone a, ki se diskresyon de pwosekitè a, yon mosyon pou tèmine ka a, ke avoka a ale devan jij la, di jij, mwen mande w pou tèmine ka a, pou fini fèmen ka a. Ka a konplètman fèmen. So, lan de moman sa yo, so, ka w la pa lan tribinal ankò. So, si pa egzanp, ou vle kontinye avèk pwosè azil ou, apre ke TPS la fini, il faut ke ou fè li avèk USCIS. So, kounye a w ap vin fè yon azil afirmatif lan USCIS. Yo rele l azil afirmatif paske ou pa lan tribinal. Lè w lan yon ka lan tribinal, yo rele l azil defansif paske se pou defann tèt ou devan pwosekitè a. Paske w ap gen yon pwosekitè, epi w ap gen jij la devan ou, so se pou defann tèt ou, se yon azil defansif. Men lè w ap fè l lan USCIS, kankou avoka Pierre fèk mansyone, avoka Carl Pierre di konsa ke lè w lan tribinal, w ap defann, w ap plede, tandis ke lè w lan USCIS, bagay yo yon ti jan pi relax, w ap pale avèk ofisyè a, ofisyè a ap pale avèk ou, li pa nesesèman agresif kankou lè w lan tribinal ke se defann pou al defann tèt ou. So, se sa ki diferans lan. Men, pa egzanp, si ou gon yon ka de yon fèmen administratif, avèk fèmen administratif la, kankou avoka Carl fèk di, se kankou yo mete ka a sou kote. So, kòmsi ka a deja, ka a lan tribinal toujou, men yo mete l lan achiv. Yo mete l lan achiv, li pa yon ka ki aktiv, men li la toujou. Kounye a, kisa k bon, kisa k mal? Lè w gen yon ka ki fèmen avèk yon fèmen administratif, kounye a lan sitiyasyon sa, li pi fasil pou pwosekitè a vini pou di jij la, mwen vle reouvè ka. Men ou menm tou, ou gen dwa di jij la, mwen vle reouvè ka. Paske ka sanse toujou nan tribinal, li just achiv, li lan achiv, li pa aktiv. Tandis ke si w gon tèminasyon, si w gon diskresyon de fiskal la, de pwosekitè a, lan sans sa, ou pa gen ka lan tribinal. So, sèl jan pou kontinye ka azil la, il faut que ou fè l avèk USCIS. Poukisa m ap esplike nou tout bagay sa? Se paske pandan administrasyon Biden nan, yo te fèmen anpil ka moun poutèt TPS. Gen moun ki te gen, se pou tcheke dokiman w yo, pou gade pou wè, èske jij la te ba w yon tèminasyon, èske pwosekitè a te fè yon diskresyon de pwosekitè a, oubyen èske ka w la fèmen administrativman. Paske se pou konnen ki jan ke w pral kontinye pwosè a apati de 3 fevriye. Paske 3 fevriye, ou p ap gen TPS pou pwoteje w. So, se pou nou fè yon lòt kalite pwosè. M ap eseye mete alèt la, paske moun panse ke bagay yo pral fasil, yo pa pral fasil. Paske mwen menm ki travay avèk panyòl tout jounen, mwen wè jan y ap maltrete panyòl yo. E si yo maltrete panyòl yo konsa, imajine w kisa y ap fè Ayisyen. Paske yo deja pa vle wè nou. Ou konprann? E sa k fè m di sa, gen moun ki di, non, se pa vre, se manti. Se vre paske moun ki an chaj yo, m pa di ke tout Ayisyen pa vle wè, m pa vle di ke tout Ameriken pa vle wè Ayisyen. Se pa vre ditou, gen anpil, anpil Ameriken ki renmen Ayisyen. Men m ap pale w ke moun ki an chaj kounye a lan gouvènman an, yo pa vle wè okenn imigran. E sitou si w se yon imigran ki nwa. So m ap pale verite avèk nou. Bon, se pa ba w bon bèt la. Sa ki konprann a konprann. Wi. So, se bagay sa yo m te bezwen pale avèk nou.